Mesye dam, bonswa pou yon dezyèm fwa ankò. Bonswa, pas. Jodi a m santi m kontan ankò pou nou kapab reyini nan eksepsyon mesye Dezespwa avèk madam Ti Mafi. Kounye a la, nou gen mesye Dezespwa ki pral kanpe pou fè yon priyè pou nou kapab kòmanse esepsyon an. Ou konn priye cheri? M te katechis kot pè a. Mesye dam la sosyete, lèzami de mwa, kòman nou ye? Nou byen. Mezanmi son plezi pou mwen pou nou vini nan desepsyon an jodi a, paske se defans ki fè. E m di Bondye mèsi anpil. Silvouplè m ap rann nou, mande nou sèvis, silvouplè fèmen je nou pou m ka fè yon ti priyè. L'Éternel est mon berger, je ne manque de rien et il fait reposer dans les verts pâturages. Bondye, m di w mèsi paske w fè m marye. Paske gen moun ki pa jwenn privilèj sa pou yo marye. M di Bondye mèsi anpil paske w fè m marye a 30 an, w fè m marye ti gason. M pa janm nan koze a tifi. M beni non pou madanm nan tou, ti mafi ki marye a 30 an tifi. M mande Bondye paske se pa tout moun ki gen chans pou marye a. M di l mèsi anpil. Mèsi pou tout moun ki vin nan desepsyon an. Byenveni lakay an. Amèn. Mèsi anpil. Pa janm di konsa pou nou te manje ti pen an tou non. Si t raple nou. Wi Bondye mèsi. M ap mande w. Fon ti fèmen je nou yon dènye fwa ankò silvouplè. Bondye m ap mande w beni ti pen ak ti moso kasav la tou. Fè nou manje an byen, bwè an byen. Amèn. Gad on bèl fèt non. Sa mesye Dezespwa travay pou sa. Konnya. 3 bèf vann, 2 kabrit vann, 2 poul vann. M te vann de twa ze poul peyi tou, m bliye di a. Se byen sa pitit. Bon, e konnya la nou mande danm sèvant lan pou l kapab vini pou l kapab e fè distribiyasyon de manje yo. Eh non! Sa li pas. M pap dakò sa pase mwen m poko wè marenn nan ak parenn nan. Cheri, kote parenn ak marenn nan ye? Gade koze mesye! Parenn nan genlè bourik la chape nan menl, genlè bourik la kase kòd nan menl lale. Mezanmi jan parenn mwen tap tann pou desepsyon. Pandan se blovaj ki nay tou ni marenn nan byen kouri ni ak bourik la gadon tenten. E sa nou ati, e sa nap fè la men nap sere bourik. Se blovaj ki nay pou li avèk mwen ki nay avèk kasa. Jan parenn li renmen moso kasa vre malgre sa pa gen dan. Pa derespekte parenn nan. Ok e bon kòm parenn nan pa la kòm ou di sa nap mande danm sèvant lan kapab vin pase pou kapab ofri moun yo kèk ti bagay la bon avan sa nou ta sipoze chante yon chante ou men m pa konnen èske mesye marye a ap bay aksè pou yo kapab chante pou nou chante yon mizik epi pou yo kapab danm sèvant lan vin pataje kontribisyon ki la. Mesye dam la sosyete eskizem wi bon konnen marenn anm ak parenn an ki ta dwe la pou nou ta sèvi li men kòm manmanm avèk papam lage lòt moun la toujou epi cheri a la tou Je suis là comme toi. Kounya la mwen menm m te jis vle di nou va eskizem si marenn nan ak parenn nan pa la pase E otomobil m te moute a, ou konprann, li vin kase kòd. Bourik sa, mwen pa wè wè bourik sa. Menm mwen k ap chanje, li te fout moso jis kounya. Lè w rive lakay la anvan m dedjene pou w wè si w a basine kote a. Fò m dedjene aswè a kite m pa manyen m. Kounya la mezanmi nou va eskize m men avan tou ti marenn ap pase sèvi nou. Ti marenn, ti marenn son bon moun depi lontan. Wi, ti marenn. Mwen avè nou kominye ansanm, nou renouvle ansanm. Ti marenn. Bonswa tout moun. Bonswa ti marenn. Gen ti kafe wi, nou pa pran. Wi, apre, sèvi vye pas la pou mwen depi lontan li tap fè konfimasyon pou mwen. Wap vè. Wi men cho fò nou soufle. Non, nou pa boule. Jesus! Jesus! Kilès mwen ki bon? Ok. Hey! Hein? Chai! Eh! Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh! Eh! Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Sa pou madanm ak mari yo. Fè ti tann mwen wi. Wi, an te ti kè an cho, fò di w konnen son laba fenk nan dife. Mèsi anpil. Ti pen sa m fè wonn a, m fè wonn a bouk la anvan m jwenn ni. Ti pen yon gouden ki nan men w la wi. Bay 5 kòb. Bay 5 kòb. Papa, kenbe sa toujou. Zon ti men yo, ti men yo piti na eskize m. Ti kabrit la si te pi gwo li tap fè plis lajan wi. Papa, ou mèt poze son desepsyon ap rive sou ou pou ou an kita dèyè mwen kè w cho poze w. Wi, wi. Sa e bagay gran nèg kap regle. Kenbe ti pen an. Ti pen an nan touye nan kafe a. Li cho wi, li cho. Bouche m, bouche m ap fredi. Blood of Jesus. Bagay gran nèg kap. Adye. God have mercy upon us. Sa gen cheri. Cheri papa ou boule nan kafe nan maryaj la. Papa poze son. Pita ou anpil. Papa poze son nan ti kafe a ou pa ka boule ladan. Bon e pa pou li ye. Mezanmi. Mezanmi. An pwoche bwè, pwoche bwè. Gode yo pa ase pou rès moun yo ka pran. Mezanmi gode yo pa ase. Ti marenn pa twò gen bagay, bagay twò chè kounye a. Marenn banm ti Mezanmi. Men yon gode, men yon gode mete pou lòt moun papa. Mezanmi papa, nou tout jwenn. Papa poko jwenn. Kè a rete l ap bouyi, fò di w a 60 degre santimèt. Mèsi anpil ti marenn. Mèsi anpil pita mwen, se pa nou mwen ka bwè ti kafe a. An se bèf la, bèf la m vann nan m pa vann li pou gremesi. Malgre parenn an m pa la, parenn an m renmen manje jezi. Bon, kounya la nou rive nan moman kote n ap separe lòt bagay yo. E kounya la. Parenn an pa la, marenn an pa la, mezanmi nou pa konn kote nap jwenn ti bourik la kote li fè. E nap kòmanse kite pou parenn nan. Avèk Kite moso kasav pou li. Moso kasav pou li. Danm sèvant lan la, li ka pran kasav la pou li mete kote lap met kasav la pou moun nan. Apre sa nap nan chante chante a pou ka kite kola yo pou. Sa pou marenn ak parenn. Wouy! Mwen se ma vi! Men vi m t ap tann nan, men jou m t ap tann nan. Zoe! Enben ok, n apre, n apre, n apre, n apre chante chante a. Men kounye a nou pral leve kanpe pou n kapab fon ti chante, pou n kapab fon ti chante, on ti, on pran on ti souke kò nou paske nou la, nou wè nou mare nan, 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 nan maryaj mesye a. Nou fon ti kanpe. Ala, n apre bat men pou nou chante. Maryaj se pa jwèt. Fòk nou tout kon se madanm ak mesye. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Se yon angajman sakre. Maryaj se pa jwèt. Fòk nou tout pran responsablite. Maryaj se chante non. Se yon angajman sakre. Maryaj se pa jwèt. Se yon angajman sakre. Blood of Jesus. God have mercy upon us. Mezanmi, mezanmi, e pa nou pran, e pa nou ale nèt. Kanpe, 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 kanpe. Pase nan tout kolòn vètebral m nèt. Ok, mèsi. Mèsi chita. Mèsi anpil vye fason. Wi, pitit gason. Kounye a la, e danm sèvant lan ki pral vin, e se fin fè de rès resepsyon an pou nou pral vire toutotou ba ka ban nou, ka ban nou, ka ban nou vye kola an nou pou nou bwè. Se yon bèl maryaj. Bravo vye pas. Nou goumen pou vye maryaj la reyisi. Cheri, M pa regrèt. M pa regrèt non. M santi m kontan gen te kòl la. Wi, manman m ak papa m depanse wi. E pa nou depanse. Papa m depanse. Nou depanse won. Wi. A pa l pale fransè tou mesye. Sa sizyèm ane. Wi. Si te i pa t pale fransè, li ta pral kite antre nan lakou a. Bon. Mèsi pitan, mèsi, mèsi. Ti kola m pa ka bwè l la, lè m rive lakay pou m bwè l, vant m deja plen, kè m bouche. Mwen ban m yonn nan gwo wouj yo, m pa renmen sa ki. Mezanmi. Wè kola sa la may sere l lè m fin dejene aswè a m ka bwè l. Sèvi papa m pou mwen. Kè papa m cho. Tè papa m ay non. Mezanmi yon bagay pou m te di nan maryaj la. Papa m ale nan priyè, li goumen nan priyè a. Sèvi vye pas pou mwen wi. Sèl yon moso kasav nou pa banm, nou pa banm. Mwen se kasav. Pa, vye pas, mwen menm ki fè kasav la, mizè m pase pou m fè vye kasav sa. Non, ou bon. Sa fè, m di frè malgre sa, ale den graje manyòk la, li pa ale. Se move. M fè pou fon reyinyon avèk moun nan legliz la, tande pas. Sa dous. Mwen ki fè. Sa dous. Sa twò piti men. Lè mwen lè mwen lakay la mwen manje kasav, m te di nou manje kasav. Mezanmi konsèy m ka ba jèn ki la yo. Gade yon bèl maryaj. Gade yon bèl maryaj. Mesye Dezespwa fè ak madam Ti Mafi. Hein? Yon bèl maryaj yo fè la. M ap mande jèn ki la yo kenbe konsa pou demen se nou ka fè yon maryaj. Bèl maryaj. Tankou sa jodi a. Santi m kontan renmen w san kasav m ap manje. M santi m ta foure tout anndan pòch an m. Mèsi mesye Dezespwa. Mèsi Dezespwa. Kasav la di m pa M ap fin timid. Bon. Mèsi anpil vye amoure m. Mezanmi, mezanmi. Mèsi pitan, mèsi. Mesye dam la sosyete, mèsi anpil pou desepsyon nou vini nan desepsyon an. Oh, e la, jan te di kote bat bravo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Kounye a se kola. Mezanmi genlè m pap ka debouche l, pas ede m debouche silvouplè. Zanmi fò byen siye. Genlè pas la gen bon dan pase m. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Cheri tèlman m wè gon bagay yo konn fè lè m t ale nan maryaj la malgre sa m rete frape yo ansanm an nou frape yo ansanm. Cheri se pa tèt la ou frape se dèyè a. M pa rekonèt depi nou frape yo konn yo konekte. Bon mezanmi kote tèmòs an mwen m pa gen tèmòs non. Baba pa tèmòs li bwè pa l. Baba pa pran tèmòs. Vye pa nou. Humm. A ou te ka met on ti gout pou ankò. Ay pa visye map fè. Mwen m konnen vni bliye nou te bliye w. Mouye gòj yo pa papa, papa ou pa i pa tè anpil ou konnen sa. Tout desepsyon sa li pa ka rete kalm. Aujourd'hui aussi, c'est Li pa ka bay wi bwe. Ye kola papa me kola. Ye kola papa me papa me kola. Oh shit! Yeah! Yeah! Yeah!